videyo sa. Non pa m se Darline Florancin. An premye lye, mwen vle ekskize m devan abòne yo pou reta sa ke nou bay lan. Sa fè kanmenm yon bout ke nou pa poste videyo. Anfèt, te gen yon pwoblèm pèsonèl nan ekip lan ki koz ke nou pa t kapab poste videyo. Men pwoblèm nan pa rezoud la vrèman a 100%. Men sa ale kanmenm bokou mye kavan. Donk nou pa pral poste regilyèman jan ke nou te konn fè l lan. Ap gen ti reta lan, jan mwen di nou an. Men nou p ap pran tout tan sa non pli san ke nou pa poste videyo ankò. Erè sa, m pa rete kwè ke l ap repwodui ankò. Deja, n ap travay sou sa. Donk, n ava ekskize nou pou gwo erè sa ki pase an, pou pwoblèm sa ki rive nan mitan nou an. Jan m di nou an, se yon pwoblèm ki pèsonèl e n ap fè de mye nou pou sa pa repwodui ankò. Donk, mwen swete ke nou tout byen. Mwen swete ke m te manke nou, menm jan nou menm, nou te manke nou enòmeman, espesyalman mwen menm. Donk, avan menm ke m kòmanse, ke m rantre nan sa ke nou pral pale jodi an, m ap mande nou pou nou mete yon jèm anba videyo sa n ap gade an la, yon kòmantè, epi abòne nou ansanm avèk chanèl la, pataje l avèk zanmi nou. Jodi an m vini ansanm avèk yon ti bout sijè pou nou, se pa gran bagay, se jis yon bagay ki pase vit fè, epi m di, ben, poukwa pa pou m pa pataje l ansanm avèk nou. Epi mwen tou vini ansanm avèk li sou plato an la. Donk, jodi an, nou pral pale de ex. M konnen nou tout nou konn sa sa ye, nou tout gen ex, nou tout gen mennaj nou ki gen ex yo, nou menm tou nou gen ex tou. Donk, jodi an la, nou pral pale de ex. Poukisa yon fi ki avèk mari l ousinon yon nèg ki avèk madanm li ta kòm twouve li nan lobligasyon pou l al kesyone yon ex? Admeton ke nou siprann madanm nou oubyen mari nou k ap pale ansanm avèk ex li. Bon, espesyalman nou menm fi. Nou jwenn mari nou k ap pale ansanm avèk yon ex li, ousinon ex lan rele, swa l rele l nan telefòn, ousinon li voye yon tèks ba li, oubyen nou rankontre yo, swa nan yon restoran, oubyen nan lari, nan machin li, nenpòt kote an, nou rankontre moun yo, nou rankontre yo ap pale. Èske, pou ki rezon premye reyaksyon nou se al poze ex lan kesyon? Si nou vin bare ex lan ki ekri mennaj nou an nan telefòn li, pou ki rezon premye reyaksyon w se al pale avèk ex la? Ok, mwen vini sou telefòn mari m, mennaj mwen, pe enpòt, fiyanse m, epi mwen jwenn ex lan ki ekri li yon mesaj, yo t ap tekste. Pou ki reyaksyon m se avèk ex lan m pral genyen l? Poukisa m pa ka genyen l ansanm avèk mari m nan pito? Paske, ann fon lojik, nòmalman, ex lan, lè w pran telefòn ou, ou ekri l, ousinon w pran machin ou, oubyen w pran moto w al kote l. Ou rive kote li, poukisa w ap ekri mari m sou telefòn? Èske w ansanm avèk mari m? Ki rapò ou menm ansanm avèk mari m? Pa bliye li menm li sèlman la pou li blese w. Kisa l ap reponn ou? Wi, mwen toujou ansanm avè l. Si l pa t ap mache dèyè m, m pa kwè mwen menm m ta pral mache dèyè l. Se li menm ki gen yon fanmi, se li ki gen madanm, se li ki gen si, se li ki gen sa. L ap ba w tout repons ki pou pike w, tout sa k pou kraze fwaye w, ki pou kraze relasyon w, se yo tout l ap pike w. Li p ap janm di w, a non, m pa ansanm avèk li non, se te yon kòb m te bezwen, m te mande l li, se te yon moun ki te gen yon pwoblèm, se li pou m t adrese. Li p ap janm vin ba w verite an vrèman. Dèfwa, sa kapab rive ke se lòt afè pa yo wi y ap pale, sou bagay relasyon yo wi y ap pale. Men dèfwa tou, gen dwa se yon sèvis li te jis bezwen nan men moun nan, se sèlman moun sa li konnen nan moman k kapab rann li sèvis lan. Epi ou menm, w al monte sou li, e li menm menm se sa l ap tann, l ap jis tann yon pwoblèm nan mitan nou, tann nou kite, epi pou teren an vid pou li, pou l tou franchi teren an. Donk, mwen m ap di nou pa bay chans sa. Lè nou rankontre avèk yon ex nou, yon ex mari nou oubyen madanm nou, peu importe, pa al bondi sou li pou nou poze l kesyon. M ap konseye nou, Al pale ansanm avèk madanm ou pito. Pale avèk mari w pito. Mande poukisa moun sa la? Poukisa w an kontak ansanm avèk moun sa? Li menm tou l gen dwa ba w yon manti. Men m sur ke manti pa mari w la, l ap mye ke manti pa sa ex lan pral ba ou a. Ex la ap ba w manti pou kraze moral ou. L ap ba w manti pou detwi w. L ap ba w manti pou fè w mal. L ap ba w manti pou kriye. L ap ba w manti pou kraze relasyon w. Mari w ap ba w yon manti pou relasyon an rete la. L ap ba w yon manti pou rekonfòte w byen ke w kapab blese, men w p ap blese otan ke ex li an pral blese w a manti pa l la. L ap ba w yon manti pou relasyon an kenbe. L ap ba w yon manti pou w pa kriye. E aprè bèl manti sa, gen dwa ou pral fè yon bèl lanmou ansanm avè l. Byen fè lanmou. Donk, m pa wè pou ki rezon olye m al pran manti nan men yon enkoni, m pa pran l nan men mari m nan pito, oubyen madanm mwen an pito. Donk, se osi senp, kesyone mari nou pito, kesyone madanm nou pito, olye ke n al jwenn lòt moun nan. Se twòp privilèj n ap bay. Sispann bay privilèj deyò a. Paske se sa y ap tann, se privilèj y ap tann, y ap jis tann teren an vid pou yo moute sou li. Gen de ladan yo ki jis konn kole nan dèyè mari w ap anmède l, voye mesaj pou li de tanzantan. Epi nèg la se yon kè sansib li ye. Fi a se yon kè sansib li ye, difèt ke kòm yo toujou di depi w kouche yon moun yon fwa, ou dwe l tout lavi. Men se kisa m dwe w tout lavi? Kisa moun nan pral dwe w tout lavi? Se jis yon bagay ki fèt, sa pa mache antre nou, moun nan gon lòt moun, nou pa konn sa k rele esè. Kisa moun nan pral dwe w tout lavi? Mwen lojik sa m pa rantre ladan l, di moman ke w kouche ansanm avèk yon moun, moun nan dwe w tout lavi, ou nan dwe nèg la tout lavi. Non, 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 non. Non, mwen m jis twouve ke se jis yon moun ki la jis pou eksplwate, k ap chèche enterè l. Donk m pa rantre nan lojik sa. Donk, medam, mesye, sispann bay matlòt privilèj sou nou. Sispann ba yo pye sou nou. Aprè rankont nou ansanm avèk èks la, sa ka rive nou tou kite ansanm avèk moun nan tou wi, paske nou te gen dwa pa t atann nou ansanm avèk sa, avèk rankont sa ke nou ta pral fè a. Men èks lan pa bezwen konnen l, paske li menm se sa l ap tann. Se sa l ap tann, l ap jis tann oh li kraze sa epi l santi li, oh, li santi li fò l kraze yon relasyon. Men w pa osi fò ke sa paske w pa t ka kenbe relasyon pa w la ansanm avèk li. Donk ou santi pandan w kraze a se lè sa w pi fò, men non, moun ki kraze pa fò. Moun ki detwi pa fò, se moun ki konstwi ki fò. Ok, se moun ki konstwi ki fò. Lè w wè medam yo, mesye yo, medam yo, sitou medam yo, lè yo santi yo kraze yon fwaye, a non m kraze fwaye sa m santi m fò. Men non, ou pa fò. Ou pa fò. Ou jis fè yon bagay ki pral rebondi sou ou aprè. Paske w fin kraze fwaye l lan la. Ou panse l pral ret ansanm avè w? Non, l pap ret ansanm avè w. Menm jan w fin kraze fwaye l la, se konsa pa w la pral kraze tou. E dèfwa se pa menm yon lòt moun ki pral kraze l, se ou menm k ap kraze l pou kont ou. Paske se nan sa w santi w fò. Donk w ap mache kraze. Ou kraze relasyon w a mari, ou kraze relasyon moun nan a mari l. Nèg lan vin pran w. Ou kraze relasyon w a nèg sa. Ou kraze relasyon w a pitit ke w gen ansanm avèk nèg lan. Ainsi de suite. Ainsi va la vie. Se konsa bagay yo ye. Yon moun k ap mache kraze brize, ou pa fò pou sa. Moun ki fò se moun ki konstwi. Ok? Donk, m swete ke ti konsèy sa a, ti pale sa a, li te itil nou. N a di m kisa nou panse nan yon kòmantè anba videyo an. Epi si nou gen kesyon pou nou poze, nou kapab poze kesyon yo an kòmantè anba videyo a. Epi mwen menm, m ap disponib pou mwen reponn a chak grenn kòmantè ke n ap fè. Mwen remèsye nou anpil, anpil, anpil pou tann, rete nou rete tann nou an. Paske mwen kwè ke m fè yon pakèt tan m pa poste, tout abòne yo still rete la. Donk mwen remèsye nou pou fidelite nou. E m ap di nou a la pwochèn pou yon lòt videyo. Bòn sware. Bye.